Bat bouch san rete k ap fèt sou koze kilè manda prezidan repiblik la ap fini an, se yon fo deba. Se yon fo deba, tou senpman paske li fokis sou sentòm yon maladi. Alòske vrè maladi a se konstitisyon 87 la ki gen anpil enkoyerans, anpil enkonpreyansyon, enkonpatiblite. E li pa bobo ak reyalite lavi nou. Se sa k fè yon senp bagay tankou fen yon manda prezidansyèl se yon sijè de diskisyon ki pa fè linanimite. Tout moun gen rezon. E san yon kou siprèm oubyen yon kou konstitisyonèl ki pou ta deside, ke moun nan pou Jovenel ou ke moun nan kont Jovenel, li gen bon agiman. Konstitisyon sa a manke mekanis otonòm e otomatik de ranfòsman. Li pa ni pratik ni aplikab. Se pou sa depi 87 jiska prezan nou pa ka aplike l. Se pa paske moun yo pa vle aplike l non, se paske li pa aplikab. Mwen panse li lè li tan pou n aksepte reyalite sa. Li lè li tan pou nou konprann ke konstitisyon 87 la se yon malè pandye sou tout tèt Ayisyen. Gad kijan nou nan mitan yon pandemik mondyal, yon kriz mondyal, e se de manda prezidansyèl n ap pale. Konstitisyon an pa bay chans, li pa bay espas ak mwayen pou diskite sou vrè pwoblèm peyi a genyen, tankou pwoblèm grangou, pwoblèm dlo, degradasyon sòl, pwoblèm lavi chè, maladi elatriye. San nou pa bliye chanjman klimatik la ki deja ap fese n atè, ak inondasyon, ak gwo siklòn, sechrès, men kounye a nou gen viris. S on konstitisyon nou ta dwe chanje. E lè n ap chanje l, se pa pou n fè sa vit vit, prese prese, avèk anpil emosyon, tankou jan n te fè sa an 87 la. E fòk nou pran tan nou, fòk nou pran dèzane pou n ekri yon lòt. Sesi di, ou ka konprann poukisa m enkyete. M enkyete paske gouvènman anonse ke l pral fè eleksyon. E minis afè etranjè a voye lèt bay diplomat kòmkwa pou mande sipò politik ak ekonomik pou fè eleksyon ke l konnen ki pral konteste, ki pral gen iregilarite ak fwòd. Yon eleksyon ki pa pwopis nan kontèks ekonomik ak sosyal ke nou ye aktyèlman. E an pasan, m pa konn kisa ki ban m plis pwoblèm, èske se lefè ke gouvènman an vle òganize eleksyon prese prese, oubyen èske se lefè ke antan ke yon peyi ki di l endepandan, n ap mande diplomat etranje pèmisyon, sipò politik ak lajan pou fè eleksyon? M panse tou de bagay sa yo ta sipoze revòlte konsyans yon vrè patriyòt. M panse tou si prezidan an te vle dirije vrèman, li t ap konprann lwa kouri fè eleksyon k ap danse nan tèt li a s on lwa papa toudenkou, yon lwa tèt cho. Prezidan an ta dwe konprann aprè 4 lane ap jebede sou pouvwa, kriz sou kriz, gwo leve kanpe popilasyon an k ap mande rezoud pwoblèm egzistansyèl yo, e nou pa kapab fèmen je nou, bouche nen nou epi kontinye kòmsi de ryen netè. San yon chanjman konstitisyonèl, nasyon an p ap janm jwenn lapè, trankilite, estabilite ke l bezwen an pou etabli politik de devlopman dirab. Se sa k fè m di si nèg sa yo te serye vrèman, gouvènman an ak lopozisyon an, yo ta dwe jwenn yon aranjman politik ki ta dwe mete peyi a sou chemen chanjman konstitisyon an. Otreman se menm penpenp lan, n ap toujou nan kriz. N ap toujou rete fidèl ak politik rachitik la, politik anachik ki ponn enstabilite ak koripsyon k ap fè lapli e lebotan ann Ayiti. E m panse youn nan solisyon pwoblèm nan se pale ak pèp la ki souvren, mande pèp la kisa pou n fè ak konstitisyon tèt chaje sa. Paske bagay la pa ka kontinye konsa. Men sanble ke tou lè 2 gwoup yo pa sou bagay konsa. Yo pa deside fè sakrifis patriyotik ki nesesè a pou wete peyi a nan kriz la yn fwa pou tout. M ap tou pwofite di nou tou, si pati Tèt Kale a sou pouvwa a toujou, se paske opozisyon an san altènatif. Si pati Tèt Kale a kontinye ap jwenn soutyen kominote entènasyonal la tankou OEA, Core Group elatriye, se paske nou manke bon altènatif. Pa gen bon lidèchip. Lidè yo san vizyon, san volonte pou mete sou pye yon ajanda veritab pou chanjman. Dayè tou, ke se gouvènman, ke se opozisyon, yo tou 2 ap benyen nan menm rivyè koripsyon an. Se pou sa m panse se nou menm ki pou kreye altènatif la. Ayiti gen anpil pitit ki gaye nan tout mond lan. Chile, Brezil, Sendomeng, Ozetazini, Ewòp, Azi, Lafrik, Kanada, elatriye. Se pou yo rasanble fòs yo, mete talan yo ansanm, resous yo ansanm pou òganize altènatif la. An 1803, Desalin ak Petyon te òganize Kongrè Akayè a ki te vin ban nou 1804. Nou ka di, san Kongrè Akayè a, san linyon sa a ant de gwo chèf de bann yo, pa t ap genyen Ayiti jounen jodi a. Se pou sa m panse fòk nou moute yon lòt kongrè ant Ayisyen ki tout kote, ant tout pitit peyi a ki gaye patou nan mond lan. Yon kongrè ki pou vin bay altènatif peyi a bezwen an, fòs peyi a bezwen an. Yon kongrè ki pou vin tounen chwal batay pèp la, ki pou pote aspirasyon mas vilnerab yo, pou bati yon peyi ki pa bezwen ni OEA, ni Core Group, ni èks, ni zèd entènasyonal pou pran desizyon ki konsène byennèt pèp ayisyen. M panse li lè li tan pou nasyon nou an mete l opa ak modènite lòd konstitisyonèl la. E se pa eleksyon prezidan ak yon lòt palman ki solisyon. Se lanasyon souvrèn ki ta dwe deside sou yon konstitisyon tou nèf avan menm nou rive nan eleksyon. E m panse Ayisyen tout kote gen wòl yo pou yo jwe nan ekri lòt konstitisyon sa a. Palman an gen pou wòl gade reyalite, gade lwa, travay sou kesyon lwa, travay sou kesyon, di men èske nèg yo fè sa? Èske nou panse mesye demokrasi reprezantatif la e li kòrèk pou peyi a pa rapò avèk analiz sosyolojik oubyen antwopolojik ke nou ka fè? Lè n ap gade lòm ayisyen menm. E nèg yo vrèman vre yo pa konn sa pou yo fè vrèman paske nèg yo pafwa nèg yo nan plas yo gen nan plas yo e nèg yo vrèman vre senatè depite nèg yo pa konn sa ap fè a vrèman vre wè sa m di w nèg yo pa konn sa ap fè a se jis nèg yo nan plas la yo met yon kostim sou yo m pa pral denigre moun m pa pale moun mal non men vrèman vre se yon verite li ye fò n di l paske verite n pa ka kache verite. Après départ Duvalier, alors que les militaires étaient au pouvoir, alors que moun yo te toujou ap nouri laperèz lakay yo, e anpil perèz pou tout sòt de bagay, avni yo, sekirite yo, tout bagay sa yo. Donk vrèman, konstitisyon nou gen la, li rete ankò, malgre kèlke ti amelyorasyon ki fèt, li rete ankò yon konstitisyon de sikonstans. Kèlkeswa la konstitisyon, li obligatwa ke li antoure denstitisyon ki antoure konstitisyon pou ki fè aplikabilite konstitisyon an li fèt, pou ki rann konstitisyon an vrèman aplikab. Pa egzanp, la Cour constitutionnelle ke malerezman nou menm bò isi a nou refize fè. Men m jis pa konprann kijan pou yon senatè, yon depite ap viv an Ayiti pou madanm ni avèk pitit li pa la avè l pandan l ap sèvi peyi an. Se la a m pa ka, sa a m pa vrèman ka konprann kijan sa se yon bagay nòmal nan zye nou. Pou mwen menm, m panse tout tan si nou pa ka regilarize pwoblèm sa a, monchè o e. Yon referandòm, yon referandòm k ap posib pou pèmèt tout Ayisyen patisipe nan chanjman konstitisyon an. Non mwen se Papouch, m se yon òganizatè ak on manm Kongrè Dezyèm Endepandans. Salut tout moun, non pa m se Jenny, m se youn nan manm dezyèm endepandans lan Akayè an. M ap ankouraje nou like videyo nou yo, pataje yo pou plis moun ka jwenn mesaj lan. Rantre sou paj nou an, like li pou ka toujou jwenn mesaj nou yo. E ou menm ki poko manm kongrè sa ki se dezyèm endepandans lan, m ap ankouraje w prese vin enskri, n ap tann ou. Mèsi.